Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni ankò sou chanèl nou an. Pou ou menm ki pa wè m depi avanyè, mwen retounen jodi a pou ou avèk yon nouvo videyo. Videyo m pote pou ou jodi a, se yon ti pale m pral fè ansanm avè w. Ok? M ap di mèsi avèk ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la e ou menm ki pral fè sa kounya yon gran mèsi. E ou menm ki te voye yon zanmi w, yon fanmi w abòne. Mèsi, yon gwo bizou. Mwa! N ap wè talè. J'ai compris que les gens qu'on rencontre ne sont pas forcément nos amis. J'ai compris que dans la vie, on n'a pas toujours ce qu'on veut. J'ai compris qu'on n'est rien sur terre, en une seconde, tout peut s'écrouler. Rien n'est jamais acquis. J'ai compris que sans patience, courage, volonté, on n'arrive à rien. Et qu'il ne faut pas se fier à l'apparence. Car j'ai compris que l'importance, c'est ce qu'il y a dans le cœur. Ou menm zanmi m, avè w mwen vin pale jodi a. Sispann rakonte moun afè w. Moun ou di ki zanmi w lan, èske w wè l zanmi w vre? Ki moun ki di w li zanmi w? Kisa k fè w wè l zanmi w? Yèswa w manje yon patat ou rele l sè m, sista, frè m. Yèswa m manje yon patat, ou konnen li ban m vant fè mal? Non. E pa tout bagay pou rakonte moun. Demen si Dye ve sa pral tounen jouman pou ou. Sa pral tounen jouman pou ou. Ok? Pa rakonte moun afè w. On sèl moun pou rakonte afè w. Letènèl dèzame. Lè w fin rakonte l afè w, li pa pral rakonte lòt moun li non. Sèlman l ap aji. Se aji l ap aji pou ou. Pa rakonte moun afè w. Sispann rakonte moun afè w. M pa konnen pou kisa m vin avèk sijè sa jodi a. M pa konn pou kiyès m vin pale egzakteman. M pa konn a ki moun mwen vin pale. Men sèl sa m ap di w, ou menm ki pral gade m, ou menm ki pral tande sa m pral di a la. Sispann rakonte moun afè w. Ok? Dezyèm nan se, J'ai compris que dans la vie on n'a pas toujours ce qu'on veut. Ou pap, ou pap, sa w renmen an nan lavi a, ou pap janm, ou pap janm genyen l vre. Tankou ou pap janm genyen tout vre. Se au fur et à mesure w ap, w ap vin, w ap vin satisfè. E m ap di w sa tou, satisfè avèk sa w genyen an. Ti sa Bondye ba ou a, satisfè avè l tande zanmi m. Gen moun ki pa gen sa w genyen an. Gen moun ki pa nan plas ou ye a. Serye, gen moun ki pa nan plas ou ye a. W ap di wi, pito te pi wo, e gen yon lòt ki anba, ki ta renmen nan nivo w ye a, ki poko kapab. Aprann satisfè avèk sa w genyen. Aprann renmen tèt ou avèk sa w genyen. Mwen gen sa. Si m mete l kounya la, mwen fè yon videyo. M pa gen yon lòt pou m mete demen si Dye ve. M p ap di, Bondye, m pa pral, non, m pa pral rakonte yon zanmi, m pa pral plenyen, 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 non. Bondye ki fè m gen sa a, li ka fè, li ka fè m gen de douzèn aprè. Ou menm ki gen yon bisiklèt, pa plenyen paske se yon bisiklèt ou genyen. Wi, w ap ou fou nan lari a, wi, se yon moto pou m genyen, ou arive fè vye bagay pou gen moto a. Non! Ou gen bisiklèt la, Bondye gen dwa pa menm ba w moto ankò. Rapid li ba w machin. Anplis, sispann inyore tèt ou. Sispann inyore tèt ou. Konnen w se moun. Depi w ap viv, ou espwa tout bagay. Tankou ou menm ki Chili, k Brezil, ya ou la. Pa di pito w te Etazini, pito w te Kanada, pito w te Lafrans. Non! Ou pa konn kote Bondye pral ansanm avè w. Ou pa konnen. Genyen ki Ayiti ki ta renmen ale Sendomeng, ki pa gen posibilite a pou li ale. Ok? Genyen ki pa gen posibilite a pou yo rive Sendomeng. Ou menm ki Brezil, Bondye mete w Brezil, w ap inyore tèt ou. Non. Pandan w Brezil la, pandan w Chili, ou pa konn kote Bondye pral ansanm avè w. E ou menm ki Sendomeng nan tou, ki pral gade m konnen m gen anpil fan mwen ki Sendomeng. Pa inyore tèt ou, paske w Sendomeng. Non. Pandan w Sendomeng nan, Bondye ka ale lwen, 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 lwen ansanm avè w. Ok? Se konsèy pa m pou nou. Si nou renmen l, ban m yon like, kite yon kòmantè. Epi si w poko abòne, abòne avèk chanèl la. Twazyèm pati an. Ok. Men vrè pawòl la. J'ai compris que sans patience, courage, volonté, on n'arrive à rien. Aprann gen pasyans nan lavi w. Aprann gen pasyans. Mwen menm si m pa t gen pasyans kote m ye a m pa t ap la. Non. M konnen gen anpil moun Akayè ki pral gade videyo sa. Si m pa t gen pasyans m pa t ap la kote m ye a. M pa t, serye! Si m pa t gen pasyans m pa t ap la. Aprann gen pasyans nan lavi w. Aprann gen pasyans. Ok? Ou la, se yon patat ou ka manje, manje patat la, bwè dlo, dòmi. Si se yon dola pen ou ka achte, achte l, bwè dlo, dòmi. Aprè 2, 3 zan, Bondye p ap janm kite w nan manje pen. Bondye p ap janm kite w nan manje patat la. Bondye ap chanje bagay yo pou ou. Aprè 5, 10 ans, e ou k pral bay moun wi baz. E ou k pral bay moun sèm, frèm, se ou k pral bay moun. Sispann inyore tèt ou, aprann gen pasyans nan lavi. Aprann gen pasyans. Aprann gen pasyans, aprann gen kouraj. Sipòte tout sa w jwenn yo, tout sa k rive sou wout ou, sipòte yo, pran yo ak kouraj. Bondye la, l ap gade w. Bondye p ap janm kite w kote w ye a. Si mwen menm, mwen ka la, e pa ou menm. E pa ou menm non l ap kite kote w ye a. E pa ou menm non l ap kite nan sa w ye a. Nan sa w wè ou ye a. Bondye wè l. Moun l ap voye sou wout ou a, l konnen.